So, and right now, Forest Nation, I'm not finished. Forest soldiers are using the military base, using our airport as military base, while us as Haitian cannot fly to it. They close it. Haiti defeated the most powerful army in the world in 1804. They did not fight for 200 years just to have the airport turned into a forward military installation in 2026. I don't believe it. I visited Haiti, I visited the Citadel Laferrière. I stood where Toussaint Louverture, where Toussaint people stood, and I want to tell you, Haiti is deeply spiritual country. Haiti is a country that has been fighting since the very beginning, and the fight is not over. And that's why I am here to tell you, Haitians, you have to turn to God, turn back to God. Thinking you're just speaking about this, worshiping this evil, you have to understand God chose you to free you. God chose you to free people who look just like you. But the enemy wanted to keep you into slavery. He didn't want God to free you permanently. He manipulates you to make you believe that the devil will help you. Look at what's going on right now. But we don't fight spiritual warfare with political games alone. You have to understand that too. And I know you don't like when I'm speaking about God. But in Jesus' name, I will rebuke each of you who stand, come out on my YouTube saying, oh, you are lost, you were growing up in France. The white people tell you that. And because I know my story, my spiritual eyes are open. I know Jesus is not only for white or Spanish or whatever you say. Jesus created one group of people, one blood, one nation. So let's go close to the word of God. In Proverbs 38 says, speak up for those who cannot speak for themselves, and show justice for those being crushed. Haiti speaking. Are you listening? I am a Christian person, and I cannot look at what is happening to Haiti and stay quiet, because silence is also a choice, and I choose to speak up. The Haitian people are not victims. They are resilient, powerful, praying people, but they need the world to stand with them. So here, what I'm asking you to do today, number one, share this video, share it everywhere, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, text it to somebody. The world needs to hear this. Number two, pray. Pray for Haiti. Pray that God opens that airport and opens the eyes of the people. They will call on God instead of the enemy. Not for military bases, but for the Haitians people to come home, to bring their families home, to rebuild their country. Number three, comment, tell me what you think. Do you believe Haiti deserves its sovereignty back? Comment free Haiti right now. Haiti is not a prison. Haiti is not a military base. Haiti belongs to the Haitian people. They fought for it. They make history internationally. You can oppress them, but you can never erase the history, because I visited Citadelle Laferrière. Everything that was said by the guide, he has the proof in real life to show me. History is something that is very powerful. God created history by itself, by giving his only son to die for our sins so we can be free. So when God chooses a nation to make history, he knows for what reason. God distribute natural resources in each places that he wants. He gave us dominion over earth. We decide to use it good or bad. And that's what's happening in Haiti right now. The fact that we take God's power for granted, now we ended up in corruption. So, I'm asking you to really keep this country in your prayer. Keep the people in your prayer. Not only the country, but also the people, because there's no country without a nation. The eyes of the people needs to be open. The spiritual eyes needs to be open to open for the right person, not calling on the darkness. God bless you. Spread the word. Spread the word, excuse me, and follow along for more. And Haitians, kenbe rèd pa moli, sa m te ka di w. Kounye a la se reveye w, bagay w ap rele dyab, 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 se dyab ki te mete nou nan, pou nou gen endepandans pandan nou toujou nan esklav la. Nou chita la n ap adore yon bagay ki kenbe nou, pitit nou ap mouri, ras nou ap mouri, peyi nou nou pa ka al ladan, je nou toujou avèg, reveye w. Al mete w ajenou, mande Bondye padon, kòmanse jene, tounen Estè pou al priye, pou w di Bondye, frape pòt paradi pou mande l ouvri pòt la pou ou, paske depi lontan w ap frape pòt dyab, dyab mete w deyò pou 200 zan, pa menm pou 200 zan, li mete w deyò pou yon ti tan, aprè li kenbe tout rès vi w an esklav, y ap maltrete w, y ap imilye w. Kounye a la, dyab sa se mache l anba pye w paske Bondye ba w dwa pou w mache sou tèt sèpan avèk eskòpyon. Kounye a la, si w rete w kite dyab ap mache sou tèt ou, sa se afè pa w. Antouka, fyète w la mete l anba pye w, al fout met jenou w atè, kòmanse priye pou ras ou, pou peyi w, pou Bondye voye myèl nan peyi w, pou lapli kòmanse tonbe, pou manje kòmanse grandi, pou nou kòmanse gen inite nan nou, pou nou kòmanse len renmen lòt olye nou gen jalouzi. Pou nou kòmanse konnen kijan pou nou goumen espirityèlman nan priyè, gon priyè pou chak bagay, ke nou rete sou TikTok len ap joure, ap goumen a lòt. Nou pa gen tan pou bagay sa paske ras nou ap mouri a goch a dwat, timoun ap mouri, granmoun ap mouri, peyi nou ap detwi. Nou gen yon plan dèyè tèt nou, se nou menm jenerasyon sa ki dwe leve lakay. M pa bezwen konnen kote w te fèt, depi w gen san ayisyen nan ou, ou dwe konnen ou se yon ayisyen natif natal e nou nan konba espirityèl, pa sèlman fizik. Nou nan konba fizik, mantal, emosyonèl, finansyè e osi espirityèl. Espirityèl la se sa ki pi pwofon. Moun pa konn goumen espirityèlman, fizikman non. Lè w wè w gon batay espirityèl, ou dwe met jenou atè pou mande Bondye ouvri pòt pou ou wi. Sa k ap pase lakay la, nou pa ka rete an tèt poul pou n ap plede danse, joure, di betiz non. Se kòmanse kite Bondye ouvri kò, itilize kò w. Se kòmanse kite Bondye itilize kò w tankou tanp li wi. Se nou menm ki pou mande Bondye pou li mete limyè nan Ayiti wi. Se pa, se nou wi ki dwe frape pòt paradi pou Bondye delivre peyi a wi. Satan mete men anba kou nou, nou pa ka respire non. Satan soti pou l toufe tout ras nou wi. Kote nou pase nou gen atak wi. Nou te mèt vini n ap chèche lavi nou gen atak wi. M pa konnen si w wè sa, mwen menm mwen wè l. Nou gen atak a goch a dwat wi. Atak sa yo, se pa atak ou jis wè moun blan pa vle wè w, moun nasyon sa pa vle wè w. Se Satan ki ap itilize moun pou atake w wi. Lè w wè Satan ap itilize moun pou atake w konsa, ou pa atake moun yo non, w al sou jenou w pou kòmanse chache ki priyè ki gen nan pawòl Bondye a pou lage priyè nan dèyè Satan, kraze l. Bondye ba w otorite pou mache sou kou Satan, pou mache sou sèpan, sou koulèv an kreyòl, pou mache sou eskòpyon, wi. Si w pa konnen, ou chèche, paske nou konn kijan pou nou chèche pou dyab la. Men dyab la depi w pa ba l manje on jou, li kraze w, li manje w, li manje tout pitit ou, li bwè san w. But nou pa konn kijan pou nou chèche pou Bondye paske moun ki te mete nou an esklav la fè nou konnen Bondye se ke pou moun blan. Pandan ke Jezi se yon nèg ki mouri pou limanite, pou tout moun. Tout sa yo manipile nou, nou kwè. Bagay ki sal pou nou pa pratike yo, se li nou pratike. Bagay k ap kenbe nou nan esklavaj, nan vyolans, nan mechanste, nan pa imen, se li nou pratike. Se li n ap chèche pli pwofon. Men bagay ki ap ba w libète, delivrans, pirite, pwosperite, lasante, benediksyon, lanmou, avèk fwi espirityèl yo, espirityèl yo nan kè w, ou pa ka chache yo. Mezanmi, mwen vle di w sa. Si w wè ou grandi an Ayiti, ou fèt an Ayiti, ou grandi an Ayiti tout vi w, ou menm si jiska 15 an, ou toujou avegle, gon bagay ki pa nòmal. Paske m mete pye m an Ayiti, bip, Bondye ouvri je espirityèl mwen. M konnen m pa ka rete ap fè komedi, mwen oblije mete jenou m atè pou m priye pou ras mwen, pou m priye pou peyi m, pou m priye pou nasyon m. Alò ou menm, m mande w priye pou lakay, priye pou frè w avèk sè w. Bondye beni w, m ale.